Bem-vindo ao nosso canal YouTube de Justiça Lalani. Hoje vamos aprender mais alguns vocabulários português traduzi em crioulo. Não esqueça, você tá seguir esse canal é só para aprender crioulo português, português crioulo. Você quer aprender, é só vir aqui nesse canal. Você é bem-vindo, todos. Byenvini sou kanal YouTube de Juste la, nou la pou n aprann lang pòtigè an kreyòl. Sou kanal sa, se sa w ap jwenn sèlman pou w kapab aprann mo, pou w kapab sòti nan enpas la, pou w kapab konnen kòman pou pale lang sa. Avèk vokabilè sa yo, w ap kapab jwenn tout sa w gen bezwen pou w kapab rive fè fraz, memorize yo, pou w kapab sòti nan enpas kote w ye, ki ou menm ki bezwen dyaloge nan lang pòtigè a. Pa bliye, yon lang pou w kapab aprann li, se vokabilè lang lan pou w aprann premyèman. E avèk vokabilè lang lan, w ap kapab aprann pou w kapab fòme fraz, pou w kapab pale nòmalman. Avèk kanal sa a, avèk kanal sa a, w ap kapab rive aprann pale pòtigè. Mèsi anpil, sèl sa m ap mande w kapab abòne avèk kanal la, e pa bliye si w renmen videyo yo, kite yon like pou nou menm, e pataje videyo sa yo tou pou tout lòt moun kapab rive jwenn ki an nesesite pou aprann kèk vokabilè, pou aprann pale pòtigè nan peyi Brezil, menm kelanswa kote w ye, nan yon lòt peyi ke w vle aprann lang lan, si w ta vle konvèse, paske yon lang, kèlkelanswa kote gen moun ye, w ap kapab bezwen l pou pale. Mèsi anpil, an nou kòmanse. Vamos começar. Do lado esquerdo é o português, e no meio, e o crioulo. Nan, sou kote agoch se pòtigè, e adwat nan mitan se kreyòl. Preguiça. Preguiça é parès. Preguiçoso, parese. Preguiça, parès. Preguiçoso, parese. Cansaço, fatigue. Cansaço, fatigue. Carona, woulib. Carona, woulib. Atrasado, an reta. Atrasado, an reta. Buzina, klaksòn. Buzina, buzina, klaksòn. Espelho, miwa. Glas. Carga, chaj. Mancha, tach. Cuidar, pran prekosyon. Sinalização, siyal. Cansado, cansada, fatige. Estou muito cansado. Mwen fatige anpil. A sinalização vai fechar. Siyal la pral fèmen. Se konsa ou kapab aprann. Se aprann vokabilè. Se aprann vokabilè pou kapab aprann lang pòtigè, aprann fè fraz, kèlkelanswa lang li ye a. Map, kat. Prestar socorro, pote sekou. Prestar socorro, pote sekou. Curvas, koub. Curvas, koub. Fumaça, lafimen. Fumaça, lafimen. Luz alta, gwo limyè. Luz baixa, limyè piti. Luz baixa, limyè piti. Freio, freio, fren. Freio, fren. Luz solar, limyè solèy. Luz solar, limyè solèy. Negligência, neglijans. Negligência, neglijans. Velocidade, vitès. Descanso, repoze. Parar, kanpe. São algumas palavras, algumas palavras português crioulo vai ser útil para você que aprende português ou você também estrangeiro, brasileiro que aprende crioulo, para conversar com nós, é fácil aqui nesse canal. Pa bliye, w ap swiv nou. Si ou renmen travay la, kite yon like pou nou menm, kite kòmantè ou, di nou sa w renmen, di nou sa w pa renmen, pou nou kapab amelyore plis e ou menm tou pou w kapab jwenn plis satisfaksyon sou kanal sa. Se mo sa yo ke nou kapab ba ou pou kapab aprann pale pòtigè, pou k ap itil ou anpil. Pa bliye, vokabilè pòtigè tradui an kreyòl. Se kominikasyon sa yo kapab itil ou. E mo sa yo, si w aprann yo chak jou, ou pran 5 minit, 6 minit pou gade yon videyo, aprann mo sa yo, w ap kapab fò anpil, w ap kapab jwenn tout sa w gen bezwen pou w kapab pale lang lan. Mèsi anpil, ou menm ki t ap swiv nou sou kanal YouTube sa a, pa bliye, yon sèl bagay n ap toujou mande w, se pataje yo, se abòne, se inscreve em nosso canal YouTube, compartilhar nosso vídeo. E muito obrigado. Tchau, tchau. Até mais.